Kont Kanada ki pap ka vini. E nou sonje kisa n te fè Kanada e nan Gold Cup la. Yon ti mo espesyal pou yo. Sètènman yo tris la yo pap ka vin sipòte nou. E deja mwen pou fanmi mwen, m di yo mèsi pou sipò ban mwen, deyò ou anndan teren an, epi pou fan yo tou ki pa ka vin sipòte nou sou teren an. E nou konnen nou konn kijan bagay la ye, fòk nou pran prekosyon avèk pandemik lan ki deyò an. E mete mas, epi lave men nou, epi toujou swiv konsiy ke gouvènman ap bay la, epi ba nou sipò kanmenm nan televizyon, epi mèsi anpil, n ap fè kè yo kontan pi rèd toujou. Alex Christian, ban m di nou, e nou konnen chak fwa jwè yo fè yon gòl, yo gen yon modèl selebrasyon. Lè w fè gòl, ki jan w selebre ou menm? E Frandy Pierrot se konsa, e nou konnen Hervé Bazile ouvè bra l. Lè w fè gòl menm, kòman w selebre? Pou m byen di w, lè m fè yon gòl menn, e syèl la m gade paske m konnen gòl sa vin de Bondye nan syèl la. Mèsi anpil, Alex. Mèsi anpil, mèsi anpil. Alò, n ap raple Alex Christian se anbasadè, se timoun Kafou ki la, ki fòme nan Jako Football Passion. Nou fè yon ti pale avè l sou kesyon jan match la pral ye. Nou wè gen lòt jwè yo ki la, alò m pa konn si gen posiblite n ta fè yon ti pale ansanm avèk yo. E donk la mentnan nou pral eseye pou nou wè si n kapab fè yon ti pale. Si n te ka pale avèk Ricardo Adé. Ricardo Adé la, Ricardo se li menm nou wè sèjousi la, pil medam yo renmen Ricardo, epi nou gen Derrick Etienne ki nan zòn nan, ki doktè, doktè, donk, alò, m te swete fè yon ti pale avèk Adé epi Derrick Etienne ki la. A, m wè Adé la, m wè Derrick Etienne ki la. M pa konn si nèg yo an konsantrasyon. Non, m pa pale anglè. Non, se, oh, Derrick se anglè sèlman. Ok, non, n ap pran Adé, Derrick se anglè. Men Derrick se anglè sèlman, Derrick pale la. L ap konprann. E, hein, ou la? Bon, men m gen anglè imigrasyon, m pa pral fè lèd. E, alò, Frandy ap tradui pou nou. Yeah, yeah, se vre. Donk, Frandy, Frandy Pierrot. Frandy, Frandy. Frandy, get over here. Yeah. Donk, apre sa, nou pral fè yon ti pale avèk Ricardo Adé. E rele Frandy pou nou. Frandy ap mete. Hurry up, please, bro. Yeah. E Frandy, non, bon, gade, non sèlman ou se atakan ekip la, la, ou se entèprèt ekip la pou Derrick, paske nou pa vle al fòse pale anglè a, pou n mal konprann anglè a. Bon, Derrick konprann. Derrick understand, bro, you see? Misye konprann kreyòl tou. Alò, Derrick Etienne, ban m poze w kesyon dabò sou dènye match la, fas Nikaragwa, gòl viktwa, grenn gòl viktwa, se ou menm ki bay li, tout moun kontan. La mentnan, viktwa sa, li te enpòtan pou nou menm ki ayisyen, ou fè fyète nou nan sans sa, ou fè kè n kontan. E a ki santiman lè w fè gòl la, ou t ap viv tout emosyon yo avèk koyekipye w la? He was saying, like, the last game, it was an important game. When you score, so how do you feel about that? Feel good. Glad we got the win. That's the most important thing. So we just look forward. That game's behind us now. We look forward to Canada. Misye santi anfòm e li kontan anpil paske l fè gòl la e kounye a n ap look forward pou Kanada. Alò, gen anpil moun ki renmen stil ou, jan w ap jwe, paske yo fè konnen lè w gen balon nan pye w, ou menm, ou la pou kapab konsève, pou fè moun, pou rale defans, pou rale moun, pou kapab bay plezi nan jwèt la. Èske fas avèk Kanada, se yon bagay konsa nou pral jwenn? Do you think against Canada it's gonna be the same thing? I hope so. I just try to do my best to create for my teammates, whether that's me scoring or getting guys like Nazon and Frandy chances. So whatever's required of me to do, whether that's, you know, making a play individually or creating for the guys up top, I'll try my best to do that. Se di konsa ke y ap fè tout efò pou ka jwe menm jan, e y ap de a kreye, y ap fè tout sa y kapab pou ekip la, menm si se make gòl oubyen ban nou pas pou nou ka fè gòl, mwen menm, Nazon. So, y pral eseye tout sa y ka fè nan match a Kanada. Dènye kesyon, dènye kesyon pou Derrick Etienne. E yon ti mo espesyal pou tout fanatik yo, sitou e sila yo ki ta swete vin nan match la ki p ap ka vini akoz Covid la, yon ti pawòl espesyal pou yo nan okazyon an. He's saying that do you have anything special you wanna say to the fans because they can't come to the game? Since they're at home watching TV, supporting us, do you have anything you wanna say to them? No, just thank you. We miss you guys. It's definitely not the same without you guys here. The energy, we have to bring that ourselves that you guys usually bring. But we're gonna do our best to get a win here and hopefully make you guys proud. Se di konsa ke mèsi tout fanatik yo k ap gade match la. Menm si pafwa nou bezwen enèji yo paske nou sonje yo anpil, men n ap toujou la pou yo, ke nou pa ka tann. Mèsi anpil, Derrick. Mèsi. E la mentnan nou fin pale avèk Derrick Etienne, nou pral gade si n kapab fè yon ti pale rapidman. Nou pral gen pou n pale avèk Ricardo Adé ki la, Duckens Nazon, ki ap fè yon ti pale avèk Popol. Donk, Popol, bon, hein, ann fè Duckens fè yon ti vire do l pou solèy la pa kraze nou. Hein? Dickens, fò w fè ti vire pou nou, pou nou ka pran solèy, pou solèy la, hein? Le foot, ça dit quoi pour monsieur Nazon? Pardon? Le football dit quoi pour toi? C'est-à-dire? Comment tu prends le foot? M pa konprann kesyon an. E alò, e Dickens Nazon, e nan match ki te la e resaman, nou kale 1 a 0, e fanatik yo, bon, ou se chouchou pèp ayisyen an, e pou Kanada, nou sonje nan Gold Cup, nan vestyè ou te motive ekip ou. E yo t ap mennen 2 a 0 sou nou a la mitan. Lè n tounen, motivasyon an, li pote rezilta. Donk, fè on ti pale nou, kounye a la, n abitye avèk Kanada, avèk ki mindset, avèk ki eta despri nou pral jwe match sa la samdi? Deja nan match Kanada, se te Andrew Jean Baptiste ki te motive nèg yo le plis nan vestyè la. Paske m raple m ke nou te pran yon gwo kou nan tèt. 2 a 0 a la mitan, se te yon bagay ki te vrèman difisil. Men kanmenm nèg yo te sou sa, nou te konnen ke yon bagay te ka pase. Epi si se nou menm ki te mete twazyèm gòl la nan match la, nou t ap kapab rete nan match la. Erezman se nou menm ki mete twazyèm gòl la. Sa vle di ke nou vin a 2-1. So, lè ou make tou konsa nan yon dezyèm peryòd, le pli, kijan m ka di sa? Abityèlman, lòt ekip la pran, tankou pran yon gwo kou, e se yo menm ki pèdi avantaj mantal nan pati a. Se poutèt sa ke m panse ke fwa sa a, fòk nou fokis dès le départ pou nou pa pran gòl bèt, paske se ti detay ki te fè ke nou te ankese 2 gòl sa yo. So, m panse ke la, nèg yo fokis, e nou tout kòmanse pran konsyans de anje bagay la, piske se yon eliminasyon dirèk avèk 2 match. Nou pa gen dwa a lerè jiskobou. So, n ap travay pou sa, man. N ap travay pou kalifikasyon. Yon dènye kesyon. Fanatik yo p ap ka vin nan stad la pou sipòte nou, pou voye men anlè, voye enèji a ba nou, akoz de kowona. E men y ap gade nan televizyon, y ap gade nan telefòn yo, via rezo sosyal yo. Yon ti mo espesyal pou yo ki p ap ka vini, men k ap sipòte tout Grenadye yo. Deja, m ta renmen remèsye yo, m ta renmen remèsye yo paske nou konnen ke yo dèyè nou, y ap sipòte nou, pe enpòt kote n ap jwe nan lemond. E pèsonèlman, nou menm sou teren an, nou pral fè tout sa n kapab pou kalifye Ayiti pou yon dezyèm koup di mond. Se pou sa nou la e m panse ke tout nèg yo konsyan de anje bagay la, li t ap vrèman bon pou peyi a tou, paske moun yo ap soufri anpil aktyèlman. So, se yon mesaj de pè ke nou ta renmen fè sikile e montre ke Ayiti p ap janm tonbe e ke nou dwe demontre l sou teren an avan pou ke moun yo pran konsyans de bagay la. Mèsi anpil, Dickens Nazon. Donk, vwala. E la, m ap fini avèk Ricardo Adé. Adé, nou konnen ki se youn nan defansè seleksyon an. Adé ki la, ki ap pran yon dènye, bon, m pa konn kòman sa rele, doktè Benèch e doktè, wi, Karl Max Bernardin. M pa konn kòman sa rele. Donk, konnen n ap jere talon atis la, se sa? Ya, ya, se tandon d'Achille la la. Yeah. E la, nèg yo konn frape souvan ladann nan. Wè, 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 paske se li ki pote tout pwa kò a. Donk, anpil fwa l konn gen doulè ladann, men la y ap fè yon kriyoterapi, glas lan, e pou pèmèt ke yo kalme doulè an, epi pou l kontinye pran swen. Paske lè w di Ricardo Adé, ou di mèt defans, donk ou oblije pran swen pye misye pou devan Kanada, pou boul la pase, men pou l pa kite nèg yo pase. Paske l gen 2 nèg pou l jere, gen Jonathan David, ki te ba nou anpil pwoblèm nan Gold Cup la, men lè sa a Adé pa t la. Erezman, kounye a misye ap la. Epi gen David Sow k ap jwe nan Bayern de Munich, ke anpil Ayisyen gade, ki trè ajil, bal o pye. Donk misye ap gen pou l jere nèg sa yo, fò pye l anfòm. Wi, sa m ta di la, m ta di w pye Adé, nan moman la, pye pa vin blese la non pye. Ayiti pa pran l non pye. La, e jan n t ap di a, n t ap pale avèk Adé, Adé ki deplase. Wi, Adé, nou t ap di w talè a la, e sèjousi, medam yo, depi seleksyon fè yon foto, se Adé y al gade, wi, pou yo gade sispak. M pa gen enfòmasyon sa non, ou menm ki di m li kounye a la. Non, pa fè sa Adé, gade, n ap gade sou paj Instagram ou, nou wè bagay yo Adé, medam yo ap ansèkle. M pa gen enfo sa, e ou k ban mwen, e ou k ban mwen kounye a la. Alò, Adé, mèt defans, Benèch, doktè a sot di l, e la mentnan, kòman sante, eta sante a, eta lespri a ye, kòman mantal la, kòman fizik la ye pou Kanada? Depi tèt la la, kò a ap akonpanye l. E nòmalman se vre gon ti bobo. Match kont Nikaragwa, men ou konnen. E nou panse nan espas de tan sa nou gen pou nou prepare lòt match Kanada, tout bagay ka gentan anfòm pou nou la sou teren an. Kòm nou pa gen anpil tan pou nou pale, yon ti mo espesyal pou fanatik yo ki p ap ka vin nan match la, men ki toujou ap sipòte nou. Men n ap sèlman di yo ke nou menm jwè yo, nou pral travay pou yo, nou konnen ki rèv yo genyen, rèv la pa sèlman pou nou menm jwè, li pou tout pèp ayisyen an. So nou menm sou le teren nou pral travay, epi yo menm pou yo fè E pa yo a pou yo fè l lakay yo, ou konn sa m di nou, sipòte, voye des messages, nou konnen k ap fè nou byen. Mèsi anpil Ricardo Adé. Anfòm wi. Donk vwala, Ricardo Adé e ti nèg Senmak, jan yo renmen di l la, ki sèjousi e ki kanpe an mèt defans nan seleksyon nasyonal la. Donk nou wè mesye yo la, yo antre nan bis yo, yo pral pran direksyon e otèl yo. Yo fin antrene, alò se yon ti antrènman de mise en train ki t ap fèt. La n ap gade la Hervé, Hervé Bazile ki la e ki la nou wè sou kote Hervé a gen Steven Saba. Nèg yo ki la epi sètènman lòt jwè yo, yo nan lòt kwen an. Donk la mentnan se konsa seleksyon an pral kite stad Sylvio Cator pou yo kapab ale nan otèl yo, pou yo ale an konsantrasyon. Epi preparasyon an, li ap kontinye, li ap kontinye. Pou n ap gade. N anfòm? Ou te vin gade ekip la k ap antrene? Ah, ok. E ou menm ki fanatik Steven Saba, pa vre? Ou te gentan, ou te gen chans fè yon ti pale a Steven? Eh wi. Ou fè foto a misye? Non, misye pa gentan fè foto. Misye pa gentan fè foto a? Eh non, l ban m nimewo l. Ok. A di la pou w ka fè ti pale avèk misye. Wi. Sa k fè w renmen Steven Saba konsa menn? Se petèt fason l jwe a, se konsa m prèske jwe. Ok. Wi. Misye se modèl ou nan foutbòl la? Wi. Ki plas ou jwe ou menm? Milye teren. Sa vle di la, e jan Steven ye nan seleksyon an, e w ap travay pou w vin nan seleksyon an tou? Wi, wi. Nan ki ekip w ap jwe? FC Taureau. FC Taureau. E kisa w ap di nan okazyon avèk tout koekipye w nan FC Taureau k ap gade w la ki pa la, men ou menm ou vin la, ou vin founi je gade? Wi. Sa w ap di yo? Se m ap di yo se pou travay, se pou yo rive menm jan ak nèg ki nan seleksyon yo. Wi, se sèl sa m t ap di yo. Ok, mèsi anpil. Donk vwala, se yon fanatik Steven Saba, misye nan FC Taureau. Misye te vin gade kòman seleksyon an t ap antrene. Jèn yo, jèn yo renmen foutbòl, yo vle pratike espò a, yo bezwen plis ankadreman. Sètènman nou menm k ap gade la, nou konprann sa. E otorite konsène yo sipoze pran responsabilite yo nan sans sa tou, paske la, talan se sa ki pa manke, men se ankadreman ki pa genyen sèlman. E fòk nou jwenn li. N anfòm? Ou t ap gade seleksyon an? Oh non, se afè pa m. Se vi m, se e foutbòl. Vi pa m, se e foutbòl li ye menm. E kote balon an frape m la. Ya, e samdi la, nou fas Kanada, nou pa pè Kanada, non? Oh non, non, pa pè li, men se asirans anndan teren pou nou gen. E fò nèg yo pa fè okenn efori, e kenbe balon an, wè si se a ki kenbe balon plis pou yo jwe. Paske gen nèg yo gen kèlke jwè ki trè, trè, trè de danje. Men makay yo, e makay de zòn pou yo fè, pou pa al fè vye makay endividyèl. Ou konprann, fè makay de zòn e asire nou kenbe balon. La nou gade a la grenadye yo ki ale Malayko, ou montre grenadye yo ki la e nèg yo, yo ale. Y ap kite stad Sylvio Cator a lenstan menm pou yo pran direksyon otèl yo epi y ap gen pou yo tounen la e pwobableman jodi a jedi? Jodi a jedi. Y ap gen pou yo tounen la petèt demen. 10 è. 10 è demen y ap tounen. Pou yo kapab fini antrene epi pou match samdi a. Yon lòt fwa, mèsi pou fidelite nou tout ki t ap gade 22 Live sa ki te posib gras avèk kolaborasyon tout ekip la kòm dabitid. E kamera, reyalizasyon, Malayiko Sénécal epi Deno, Ronald Harold Jean Dalmian, Junior Saint-Ange, Junior Ferdinand, tout ekip la kòm dabitid toujou mobilize pou pèmèt nou swiv kèlkeswa kote evenman ap fèt nan mond lan pou nou gen yon ide de kòman sa ye. E non pa m, se Gregory Jean Philippe yon lòt fwa k ap di nou mèsi pou fidelite n ak Televizyon Karayib e a trè byento pou yon lòt 22 Live.